On gran remèsiman ak ou menm ki deja abòne chanèl lan, e si w poko fè l tou pwofite fè l, pa bliye klike sou ti klòch notifikasyon an pou w pa rate pyès videyo nou yo. Ebyen mesye dam, nou vin pale w de bèl feyton sa ki rele Ensès k ap fè anpil hit sou entènèt lan. Nou vin analize pou n fè kòmantè ansanm e pa bliye pase sou chanèl Ricardo Nelson nan pou w ka gade full vèsyon an. S on feyton ki moutre w kiyès pou fè konfyans, kiyès pou pa fè konfyans nan sosyete sa. Kouche, bonjou. Papa, kouche. Kouche. Kouche a! Feyton sa fèm raplem anpil bagay ki pase nan sosyete ayisyèn nan, kote pitit rele papa yo nan tribinal sa fè anpil bri anpil eskandal deja. Ebyen jounen jodi an se li menm nap viv nan fim sa ki rele Inceste. Ebyen Tania mwen sorry pou ou ke ou te fè papaw twòp konfyans. Ebyen jounen jodi an wap byen kwè ke se papaw ki ansent ti sèw lan ki rele Laura a. Ebyen mesye dam ou menm ki gen pitit ou pran egzanp. Vrèman vre li fèt nan fim nan men se yon egzanp li ye pou konnen kiyès pou fè konfyans kiyès pou pa fè konfyans. Epi kite avi paw anba nan kòmantè an pou di nou si w te nan plas Tania èske w tap kouri padone papaw konsa ou di mwens èske w tap pike l avèk kout kouto a. Nap pran yon ti poz nap tounen pou plis kòmantè. Ebyen mesye dam feyton sa pral gen yon bagay ki pral rèd ladann antre Farawon e Maxo paske pandan Maxo ap di Farawon konsa w pran pitit mwen son imajinasyon lap fè ou pran pitit mwen ki kote lap sòti kilè lap vin jwenn mwen ebyen se aprè sa yo te moutre w kote Farawon tap rele pil sen l yo dyab li yo ou di mwens mwen pa konnen ebyen aprè se sak te vin pase kote li te wè Tania li panse se Laura èske son bagay ki fèt sen ou di mwens nou pa konnen ebyen Maxo ou manke gason sou ou frèm ou manke gason mete gason sou ou paske farawon ou pat sipoze janm annafè avèl ebyen jounen jodi an feyton an vrèman tris mezanmi vrèman vrèman tris epa ti tristès ki genyen nan kè mesye dam yo tou 2 sè yo ap pase mizè nan yon bò jan nap gade a. Sa te vrèman di pou Laura e se konsal te di pou Tania se 2 sè kote papa yo ki vyole yo alò nou pa konnen èske Tania pa ansent alò feyton sa m pap baw manti lap gen anpil rèl ladann e se t on analiz nou te fè de nimewo 27 lan pa bliye pase al gade full vèsyon an sou chanèl Ricardo Nelson nan e toujou swiv nou pou w ka konnen kisa k ap pase.